Shit, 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 men kote m pral jwenn kòb pou m peye kay sa, men? Kote m pral jwenn kòb pou m peye kay sa, men? Ah, shit, man. E pa mayo? An? Ebyen, m ap jwenn ou. Men foto moun nan, Derozier Edison. Mayo moun nan rete ak foto moun nan ladan l, non moun nan ladan l. Ebyen, m ap jwenn ou, Derozier Edison. Ok, frè m, nou nan konba. Nenpòt kote w ye a, frè m, m ap jwenn ou. M pa gen pwoblèm avè w, m ap jwenn ou. Derozier Edison. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, m nan lari. M di w, e ba l se m ba l ou la. Ay se nèt. E bon m di w. Non men, ah, pa wont. E, nèg yo panse pa t vle. Ah, m esplike nèg yo. Ou konnen m mache monchè. Ah, mwen m konnen, m konnen depi m bagay nan vil la w konnen. M nèg konsa ye mwen. E mesye, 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 sa k gen la, sa k gen la? Yo pale non frè, kowona pa deyò? An nou kaka. Bon, ok, ok, ok mesye, pa gen pwoblèm. M jis vin kote nou la, se yon enfòmasyon m bezwen nan men nou. M ap eksplike nou sa k pase a byen. Se yon nèg k al lakay mwen, nèg la vòlè mezi sa m genyen. Avan tou nou pa fonksyone san lajan. Ou konn sa deja baz sa e konsa ye. Pa gen pwoblèm, m ap peye. Eksplike pwoblèm. Misye pase lakay mwen, l vòlè mezi sa m genyen. Misye vòlè kòb kay mwen, l vòlè telefòn mwen, l pran tout afè m nèt. Misye manje, l fè tout bagay. Menm mwen m sezi istwa sa mesye. Nèg la bon sou mwen vre. Men m pa konnen si se lè m pral travay la, si m tèlman leve ta, nan kouri ale petèt m kite pòt la tou ouvri. Kounye a m vini, m rive, m jwenn veso lave, tout bagay fèt. Epi misye pase men, misye pran tout sa m genyen nèt men, nèg la pase, l antre lan kay mwen, li pran tout bagay nèt, on ti lajan kay m met anndan men, misye pran lajan. E sa, m wè w vin an mayo. Sa e mayo nèg la monchè, men misye rele Derosier Edison, men foto misye nan mayo a, men ni, men foto misye, men ni, men ni, men foto misye, li kite. Nèg sa e sa l ap mache fè frè m, tòg sa. Ou konn misye? Ah monchè, an nou konn misye? E sa se misye ap mache fè. Ou poko janm sove mwen. Depi w ap moutre m nèg la monchè, n ap fè m vin a nèg la. Ebyen, n ap m ap peye patnè m nou ye, imajine nou ye nan zòn nan la m rete nou menm. Men nèg la, men ni, men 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 foto misye. Patnè gentan ba la. Men misye. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. A di si nou. Monchè wè si nou edem jwenn misye mesye. Si nou edem jwenn misye talè. Wè si nou edem mesye. M pa ka ban nou mayo a m pa konnen si nèg la e pa zanmi nou li ye se pa kèk kou n bezwen fè. Men nèg la depi nou konn. Ou gen kòb la? Wi m gen kòb la. Men kòb la lakay nou p ap ka tounen lakay nou la paske m bezwen misye ijan mesye. M pral mennen m pral mennen misye. Menm bal misye kote misye baze nou konnen. Ah mesye bon pwoblèm mwen rezoud. N ap fè m jwenn misye. Pa gen pwoblèm mesye m ap peye nou valè. W ap met gaz? Pa gen pwoblèm mesye. Sa m di m nenpòt sa w di m fè a m ap fè l baz m ap peye pa gen danje. Èske nèg la pral ba w kòb kay la? Ki nèg? Depi m jwenn misye m bat misye monchè. Mwen pa konn misye, depi l pran kòb la li tou pase l. Ah ok, men depi m jwenn misye m pa bezwen konnen, depi m jwenn misye m pa gen pyès pwoblèm. Jwenn li sèlman. M ap jere w. Ah men pa gen pwoblèm baz. Depi w ka fè m jwenn misye, ou ka lage m la kounya nou prale. An moute non, men nan kòf la m ta fè misye moute. Misye pi konn lari. Yo pa gen kòk sa. Ann ale, nou tout la prale? Oh. Nou tout ap prale? Non, pa nou tout bezwen ale mesye. Gwo nèg k ap fè bouzen, ann ale moute deyò. Ann ale, ann ale mesye. Depi nou fè m jwenn misye la, m serye, depi m jwenn misye m sove. E bon, ou rete men, n ap kwaze talè wi. Ou m ale tòk, m pa mache san ou fou. Pral pito mwen menm. Mesye ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Depi m jwenn misye m sove. Ou pa ka cho konsa men. Ann ale man. Monchè, e bagay mwen yo vòlè la wi. Ou pi konn lari. Ou gentan pale avè m deja. N ap kwaze men. Misye nan baz la, m fè kwè misye nan baz la la. Depi w di m pa gen pwoblèm non. Ya. M ap vini wi, talè m sou ou. Ya, relax. Ebyen ok. Mesye, m konnen nèg sa grenn 5. Èske nèg sa ap ka rive sou misye? Nèg sa se yon nèg frè m, si l pa gen randevou avè w, li p ap kanpe kote w. Si w bagay la si nan menm la wi men ti kòb m te gen an gentan pase. E m pa jwenn bwòs. Bagay la pa dous menm la non. Shit man! Alon mòd vi vin pou mwen mesye. Men misye. Bagay la pi rèd sou mwen. Wè, m di w men misye la. Ah, sa e misye menm. Se pa misye vre. A pa ti goche. 3 je, 3 je. 3 je. Dog, 3 je. Kòb la la, eh. Wi, kòb la la, kòb la la. Misye la. Wi, misye, nou va jere misye. Nou va jere sa. Pa bliye non, nou gen kondisyon avè w. Pa gen pwoblèm, monchè. Nou jere tout bagay. Dog. Nòmal wi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Oh shit, kòman nèg sa yo vin sou mwen la mesye, sa k dwe pase? M mete w la atis, yo di misye mete la. Bon, li sispèk. Non, non. Pa gen yon sispèk kouman. A gen la. Kounya m ka bo la. Patnè mwen, wè men pè mwen, yo. Wè big mwen. E sa ou di non, pa ka ban m nan ti monchè. Yo, ou konnen m gen anpil patnè nan zòn nan, wi. E sa sa m di w la. Si w pa di m, m p ap konnen. Wè, men. Yeah. Ki djòb? Kòman ki djòb, man? Mwen, ki djòb ou sa w fè, mwen? Ou wè kote m chita, men? Yo. Kote w te ye yè vandredi a? Nan lari a, men, poze m. Poze m, m ap bay, men, ou nan lari a. Yeah. Ou nan lari a, w poze w, epi w pa wè ka kiyès pou al vòlè, e ka patnè m, hein? Ou pase ka nèg la. Ki tenten sa w ap di m la men? Tenten sa, kanpe la, tann mwen, e, e, dòt, ret jere misye la, m pral pran mayo a, tann mwen. Ki tenten sa misye ap pale m la? Nou relax, nou relax. E men m relax, m relax men, m relax men. Kòman m p ap deplase a? Yo, ki adrès ou, e sa, kiyès ki met sa? Kote w kite sa ye? Hein? Kote w kite, kote w kite sa ye frè? Alèz pou nou menm, nou wè sa ye mwen mesye. Se pa ou? Non, e pa ou. Sa pa gen rapò avè w? Shit, man. Men ou mèt pran, m ap ba ou, m pa bezwen, non, n ap remèt ou li, pran mayo. Frè, avè l w ap abiye pita. Yo, ou konn sa k genyen, frè? Gade. Ou wè sa w fè a? Gade, ou wè sa w fè a? Ou pa janm, ou tande? Ou pa janm fè l ankò. Pa janm fè kaka sa ankò, tande, frè. Ou tande? Relax, man, relax. Pa janm fè kaka sa w fè a non. Ou tande sa m di w la? Lè w ap vòlè, m pa gen pwoblèm avè w vòlè, men konn kote pou vòlè, wè. Sa fè w pran de gwo sof. Ah, mesye! Mesye, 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 mesye. Shit, man. Tande, nou pa bezwen ba misye kou, nou pa bezwen ba misye. Poukisa? Misye pa vòlè li ye, pran ba l kou, e pa vòlè li ye? Non, non, misye. Yo, men, sou fè m, man. Misye vini, misye lave veso, misye ranje kabann. Kote l al vòlè a? Wi, misye lave veso, l ranje kabann, malgre l pran kòb la vre, l manje, l pran telefòn mwen, men l te fè travay. Eh, misye yon vòlè janti li ye, ah, mwen espò wi, frè. Eh, eskize, chapo wi, papa. Vòlè janti. Men pa janm mwen avè m, kale m lajan m frè. Non, m pral peye w lakay, m pral peye w lakay. Men ban m lajan. Yo dèyè dan ale, misye ap fè n fè kaka, non dèyè dan ale frè. Pa tounen ankò non frè. Misye vòlè a.